Hey girl, hello. Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w pral gad videyo a, m pa konnen. M ap mande nou pou nou al abòne avèk chanèl YouTube mwen an ki se Alcida Melus pou nou kapab jwenn tout videyo mwen lage yo. E jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. M vin montre nou kijan pou nou netwaye vyann poul. Ok. Sa se vyann nan, men ni. M ap kòmanse. Depi lè m te fini avèk soda chil la, mwen te gentan mete sèl avèk yon ti vinèg sou li. E nou kòmanse videyo a. Sa se yon kwis poul. N ap kòmanse, n ap retire grès la. Ok. Grès ki nan kout jenou an. Ok, guys. Mwen m pa bezwen po yo, men m pa renmen po poul yo. N ap gade pou nou wè tout sa m fè. N ap fè sa byen rapid. Sa se glè m ap retire sou li. Ok, kounye a la, m ap retire venn yo. Mezanmi medam, m t ap fè yon videyo pou nou kote pou m montre nou kijan mwen ouvri poul. Sof ke videyo a gate. Videyo a gate men m ap retounen fè l pou nou. Telefòn mwen an pa gen kapasite pou l fè l. Ok. Bèl, sa se venn yo, yo vrèman glise. 3 file, menm mwen, mwen fè. Fò nou rale yo pou tout sòti anndan venn, anndan file a. Ok. M ap koupe l la. Ok. Mwen konn sa m ap retire a trè byen, men ni. Ok. N ap fè videyo a pou trè rapid pou l kapab dire twòp minit. Telefòn nan gate videyo m t ap fè pou nou. M te prepare yon bèl videyo pou m fè pou nou jodi a, men telefòn nan ap ban m pwoblèm, ok. Telefòn nan vrèman ap ban m yon ti pwoblèm la. Ok. E pa fòseman lè n ap netwaye kwis poul la pou nou pran kouto a pou nou oblije fann li, ok. Nou wè kijan m fè l, men ni. Depi nou rale tout venn yo la, tout ap sòti. Ok. Bat pou kouto nou byen file. E pa fòseman pou nou ap blayi, ap blayi kwis poul la. Ap fann tout kwis poul la. Ap fann tout kwis poul la pou nou retire venn li. Ok. Lè nou fann li, li vin kòmsi pa gen valè. Mwen, mwen pa tèlman renmen po, men m kite l sou li paske se li pou fè kwis lan sanble avèk yon bagay. Mwen pa kite anpil sou li paske m pa renmen po. Po yo fè anpil efè sou mwen. M ap atake avèk palèt la, ki se sa. Ok, nou koupe l konsa. Sa se li menm, jan yo konn di l la. N ap retire grès yo. M pa mele avèk grès, m pa mele avèk. Martine, eskize m. Nou pral la konsa, anba palèt poul la, n ap ouvè l ansanm avè m. Ok, men. Wè, pou nou kapab wè l pi byen. Sa se yon tete. Sa e pa yon tete non, jis yon venn. Ok, eskize m. Yon venn. Men timoun, m ap fè yon videyo pou m montre nou kote m ap ouvè poul entèl, poul an kè, an kè. Yon poul tou an kè. Ok, sa se yon vyann. Nou konnen mwen rele vyann sa vyann bèf. Ok. N ap pral tache nan lòt vyann nan. N ap ouvè l avèk dwèt nou pou nou kapab retire l byen. Ok. Men nou wè, nou kòman l soti. Ok. Men li. Ok. Vyann sa li menm lè l kwit nan vyann nan, w ap wè sa a fen, sa li menm li rèd. Li pa menm jan avè l. Nenpòt moun kote w lè sa, ale nan palèt poul la, avan kwis la. W ap wè, ouvè l, w ap wè li pa menm koulè avè l, li yon lòt koulè tou. Yo rele sa vyann bèf. Ok. Pou moun ki pa t konnen l yo. Mwen m ap retire pou nou. Mwen menm sa m plis renmen nan vyann mwen, se mete anpil asid. Vyann mwen gen sèl, m pa vle po yo mezanmi, mwen m te di nou sa deja, m pa renmen po. M ka kite yon ti kal, men m pa renmen ni po ni grès. Ok, m rete sèl sa. M ap montre nou, men sa se fwa di ki konn nan do poul la. Mwen pral byen. Sa e fwa di a. Ok, nou pral retire kalmason ki nan mis poul la. Genlè jan m te koupe a, genlè te ret nan sa. Ok. Men li, li te ret nan sa. La abòde jan l te sòti a, li te ret nan palèt la. Ok, men li nou wè l. Sa se kalmason an ki nan mis poul la. Sa se li menm. Si pa gen trete, paske sa li vrèman santi di anpil. Li vrèman, vrèman, vrèman santi di. Fò nou bat pou nou retire. Se kalmason poul la. Mwen tout sa mwen m ap retire tout se bagay mwen pa renmen ladan, ok? Tout se grès bagay m pa renmen. Epi se konsa mwen fè l. M te gen konsa m pa t konn netwaye. Ok. Mwen retire sa m te retire deja. Ok. M kwè nou wè tout sa m fè yo trè byen. Pou m fè yon, m ap fè videyo avèk poul la pou nou, poul tou an kè. Pou m kapab montre nou byen kijan mwen netwaye poul, kijan mwen ouvè poul yo. Kijan m ouvè poul lè m ap fè manje lakay mwen. Lè m ap fè manje pou mennaj mwen. Ok. Yes. Timoun, li enpòtan pou nou konnen kijan pou nou fè anpil bagay, fè manje, pase. Se gason renmen sa anpil. Gason renmen lè ou pase pou li, lè ou lave rad li, ou pran swen de rad li, ou pran swen de vant li, ok? Medam yo, avè nou m ap pale. Mesye yo vrèman renmen lè nou pran swen de yo. Se gason an li menm se ti bebe li ye, ou konprann? Gason se yon ti bebe, ok? Depi w ap fè manje pou mari w, w ap pase pou li, w ap lave rad li, ou pa kite rad li rete sal, m rete kwè l ap ba w tout love ou bezwen, ok? E li p ap fasil tou pou l tonbe nan nenpòt bagay. Fò nou fè de atansyon avèk sa yo. Pa kite mari nou soufri. Toujou egzat pou nou fè manje pou mari nou. Ok. Mwen se yon moun ki vrèman pa gen tan, sa fè m fè videyo sa yon ti jan bonè. M prepare vyann nan lè m vini pou m kapab fè manje avan. Ok, m wete pye a. Pyè a li menm, n a pral anba pat pla pye poul la, n ap retire anba pat la. Nou konnen anba pat sa, bagay sa, li pile anpil bagay. Fò nou retire l, ok. N ap retire ti sa. Gade ti bagay ki dèyè ti pye sa. Mwen, mwen renmen retire jenou. M pa konnen pou nou menm. Mwen, mwen renmen retire jenou. Ok. Ok, la n ap retire venn nan. Ok. M pa konnen pa gon moun la ki di yo ka di yo pa wè sa m fè, ok? Pa gon moun ki ka di yo pa wè sa m fè a. Paske mwen fè l avèk de pasyans pou nou kapab wè. Ok, m fini. Kounye a nou va aplike vinèg avèk sitwon pou nou lave l. Men sitwon mwen menm. Sa e sitwon, m ap retire ji sitwon an. M ap met vinèg sou vyann nan. M ap koupe vinèg. M ap sèvi avèk vinèg. M ap met vinèg, m ap met tout bagay sa yo. Ok. Men kote m pije rès sitwon an. Se nan yon veso. Ok. Pa bliye m te di nou m te met sèl deja. Fò nou bat pou vyann nan pa gen twòp sèl ni pa gen sèl. Fò li gen sèl, fò li pa gen twòp sèl. Ok, kounye a nou prale pou nou sizonnen vyann. N ap sizonnen vyann nou grenn pa grenn. N ap byen sizonnen. N ap byen. Ok, se konsa m montre nou pou nou fè l, dakò? Aprè m ap fè yon lòt videyo pou nou montre kote m ap chode li, kote m ap episte vyann mwen, kòman m mete l swe. Ok? Se la nou rete. Yon gwo kout bizou pou nou.